Kòman nou ye? Kòm gen anpil moun k ap mande m pou m fè yon ti pale de dosye sa, mwen deja, jan m t ap di l, mwen reponn 2 moun sou sa an prive. Kite m fè yon ti bat bouch sou dosye Kesnel Dorlean ki rive kite Brezil. Gen anpil moun k ap pale, fè bri, si Kesnel kite, se pa tèl moun ki pou pa kite, eksetera. Kite m di nou kèk bagay. Deja li pa etonan pou mwen si yon Ayisyen, kèlkeswa fòtin li te genyen la nan Brezil oubyen lòt kote, li kite l l al Etazini. Kesnel dote de nasyonalite brezilyen, men misye pa yon Brezilyen natif. Kidonk, yon bagay li kapab pèdi jodi a demen si Dye ve. Kidonk, sa pa anpeche yon sitwayen ayisyen kite la pou l al Etazini. E lòt gran bagay pou nou konnen, kèlkeswa sa yon moun ye, sa yon moun genyen an, Etazini toujou rete youn nan peyi de rèv tout Ayisyen. Kesnel pa t janm di nou, li se milyonè, li se sesi, li se sela. Nou te pran Kesnel, nou mete l anlè kòm milyonè, kòm yon pakèt lòt bagay, men misye pa t janm di nou sa. Sa vle di, jodi a la, gen anpil moun k ap di misye poukisa l ale, yon moun fin bon konsa. Non, li pa t janm di nou sa. Epi m panse sitwayen an granmoun tou, li te kapab fè chemen li vle. Lòt bagay pou n avanse, n ap sonje Kesnel se yon antreprenè, kote misye te fè biznis pou Ayisyen. Nou pral wè menm sitwayen sa ki pa t panse a demen si Dye ve, a konsekans tout dyalòg, tout videyo li te konn fè yo, li te panse se yon bagay l ap fè ki pasaje, li fè katouch la nan pwòp pye li. Paske, lè misye t ap di tout Ayisyen konpare Lèzetazini avèk Brezil, men kisa Ayisyen ka jwenn Lèzetazini yo p ap jwenn yo Brezil, klèman se sa. Paske, vle pa vle mesye, Brezil pa Etazini. Ke w moun vle, ke w pa vle, Brezil, lavi Brezil pa menm jan avèk Etazini, e sa ka pran anpil, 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 anpil tan pou Brezil ta menm jan avèk Etazini. Paske dola a, mesye, san bay manti, dola a rete dola. Sa vle di, sitwayen sa ki te pral fè biznis li avèk Ayisyen, yon pakèt biznis pou Ayisyen, rad Ayisyen, eksetera. Nou pral wè l te gen ajans de vwayaj pou Ayisyen, enben nou pral wè menm Kesnel Dorlean sa te konn ankouraje Ayisyen yo fè wout la, eksetera, ale Lèzetazini. Kounye a w pral di m ki kote Kesnel pral jwenn kòb pou l kanpe biznis sa yo. Jodi a pou biznis Kesnel yo ta kontinye ap grandi, fòk ta gen Ayisyen. E avèk tout pwoblèm k ap pase yo, pa gen moun ki rantre la a Brezil. Sa vle di, biznis sesi, biznis sela ki te fèt pou Ayisyen yo, biznis sa yo pa rive mache. Se youn nan gran erè nou menm nou fè nan peyi etranje, nou toujou fè biznis yo pou Ayisyen paske gen kèk egzijans nan peyi nou ye a mande nou pa vle respekte yo, nou panse Ayisyen bon nenpòt jan, m pa gen chèz nan biwo m nan la, Ayisyen ap vini l chita, Ayisyen ap antre nenpòt kote l sèvi sa l bezwen an l fè l ale. Nou manke jwenn egzijans sa yo bò kote Ayisyen, enben se sa k fè nou fè biznis yo sèlman pou Ayisyen. Sa pa etone m ditou, gen lòt rezon yo pale sesi sela, men mwen menm mwen pa al sou rezon sa yo. Ou menm ki panse Kesnel ale, ou menm ou pa ka ale, oubyen kèlkonk ou vle ale, ou di Kesnel ale, ki ou menm ki pou pa ale, m ap di w, en en, repanse bagay yo. Paske Kesnel te pran tan l, li prepare ale l, se sa k fè nou kapab wè rive l rive, li tou antre nan kay kote li afème, li antre nan kay li lwe. Ou menm ki pa gen mwayen, kisa w pral fè? Ou pral desann kay yon moun, lè w rive nan wout Meksik la, ou pral rele pote lajan, ou pral fè yon pakèt lòt bagay. Men Kesnel li menm, li pa t gen chans fè sa yo. Retire sa nan tèt ou paske Kesnel ale, ou prale. Ou granmoun, konsèy pa lòd. Men kesyon Kesnel ale, si Kesnel ale ou ka ale a, retire sa paske misye byen prepare l, se sa k fè nou wè lè l rive la, li pa al dòmi ka moun, li nan chanm li, li tou prepare estidyo l, Kesnel sa pral kontinye avanse. Ou menm ou pral fè l fè lajan paske tout sa l di yo se verite, tout sa l di yo ou renmen yo, e misye gen astis pou l fè w mache dèyè l, lè sa a l ap ka kontinye viv avèk sa l fè Brezil e sa l pral kontinye fè nan kontni l yo li pral poste. Ou menm menm ki pa gen moun, ou pa gen bwa dèyè bannann ou, ebyen ou pral rive soufri nan wout la, ou pral rive soufri lè w rive kote w prale a. Nou kapab wè se ra moun ki fè sa, li rive l tou granmoun, li enstale l, e kòb li pral fè sou rezo yo pral kontinye ede l. Ou menm ki panse a sa, retire sa nan tèt ou, paske Kesnel ale, ou oblije ale tou. En en, pa di sa, panse bagay yo byen pou w wè lè w rive èske w ap yon Kesnel, èske w pral yon Widoo, èske w pral yon pitit Widoo. Wi Kesnel ale Lèzetazini, gen moun k ap di l ale pou rete, l al vizite oubyen kèlkonk, li te Meksik, ke l te Meksik, li pa t Meksik, li antre Lèzetazini. Etazini, li granmoun, m panse sitwayen an fè sa l vle. Moun ki t ap poze m kesyon, èske se vre tout richès Kesnel genyen la, Brezil, eksetera. Si lajan pa antre, pa gen richès. Si w ap depanse san rantre, mesye dam, pa gen richès. Ebyen, sitwayen an ale Lèzetazini, l al chèche yon lòt lavi, sispann avèk kesyon sa a, mande m si Kesnel ale, si l pa ale. Nou wè l sou rezo a menm jan avèk mwen, mwen panse Kesnel ale oubyen l ap tounen, li se brezilyen l ka tounen la lè l vle toutotan yo pa retire nasyonalite a nan men l mesye dam. Ok, epi ou menm tou ki panse pou swiv li, reflechi paske misye li ayisyen, li brezilyen, si Lèzetazini pa bon pou li, li ka tounen la vin viv nan peyi l ke li natiralize. M panse misye p ap fè erè sa, kote l pral vann byen l yo, yo toujou la, si l pa ka fonksyone lòt bò a l ka tounen. E ou menm m panse, si w pa ka fonksyone Lèzetazini, ki kote w ap tounen, ki byen ou menm ou genyen? Se te zanmi pa nou, Anslo Joachim.